Move nouvèl pou Mechans-T ansanm avèk tout moun ki renmen l yo. Antouka, medam, mesye, bagay yo pi konplike ke sa ke nou te panse a. Izolan konfime tout bagay. M pral pèmèt ke nou tande Izolan, ki te live sou TikTok ansanm avèk Ti Joe, ki bay plis detay sou koze a. Izolan konfime ke li te okouran ke atis Mechans-T, li te pran bato pou ke li te rantre Lèzetazini, paske sa gen byen de tan depi ke li te Bahamas. Aprè yo, li te fin rantre pou l al jwe yon pwogram. Antouka, koze yo anpil, m pral pèmèt ke nou tande Izolan. Rete la pou nou gade tout videyo a. Men jis avan ke mwen al kite nou tande Izolan, ban m pataje enfòmasyon sa ansanm avèk nou, oubyen ban m raple nou sa. Mechans-T te rantre Bahamas 14 me pou ke l al jwe yon pwogram. Par la suite, li genlè te jwenn yon kontak ki te di ke l ap kapab fè l rantre Lèzetazini sou bato. Men, daprè Izolan, Mechans-T te pèdi yon premye lajan deja nan koze vwayaj sou lanmè. Pandan ke li Bahamas lan, daprè sa Izolan di, Mechans-T t ap chèche yon kòb prete pou ke l te kapab peye vwayaj la. Izolan di ke li te dekouraje misye, e m kapab di Izolan pa t ba l, pa t chwazi prete l paske li pa t konseye l pou ke l te rantre nan fason sa a Lèzetazini. E Izolan fè konnen ke l te di misye konsa, mieux vaut ke w retounen nan peyi w epi n ap gade lòt bagay ki kapab fèt. Izolan di, Mechans-T reponn li, li di l monchè a negatif. Se swa ke mwen rete Bahamas nèt, oubyen mwen rantre Lèzetazini, pe enpòt jan sa ye. Antouka, koze yo anpil, m pral pèmèt ke nou tande Izo. Men, sensèman, mwen menm pèsonèlman, sa ke mwen kapab di nan koze sa a, m pral pèmèt ke nou tande Izolan, se jan ke moun yo vin vann Ozetazini. Gon bagay ke yo fè nou kwè, otomatikman ke nou pa rive USA, nou pa viv. Otomatikman ke nou pa USA, nou pa moun. Otomatikman ke nou pa USA, nou pa atis. Sitou nan mond, sitou nan HMI la. Depi yon atis la pako ale Etazini la, li te mèt al tout kote nan mond lan, yo pa rekonèt li oubyen yo pa ba l valè antank atis. E m kapab di, bagay sa ki rive an, Ayisyen pou bokou ladan l. E se vre, Mechans-T li menm li pa ta sipoze kite sa anpòte, li pa ta sipoze kite sa pote l ale pou ke li fè sa l pa t sipoze fè, pou l fè moun plezi nan koze vwayaj, men nou pou bokou. Yeah, nou pou bokou, epi anpil lòt moun ankò pou bokou. Paske atis ayisyen, depi ke l pako al USA, l pako al Kanada, yo pa ba l valè. Menm nan yon seri de pwogram ke yo pa envite l. E m kapab di, se pa jodi an ke bagay sa konsa. E nou konn sa k dwòl la, aprè sa k fin pase an, se si nou ta sipoze chanje e fusil d'épaule pou ke nou ta sispann ansanm avèk mòd kritik sa yo. Lè yon atis pa vwayaje, l pa moun. Se pa sèlman atis, gen yon bann moun la ke m konnen ki gen gwo lajan nan peyi an. Men, y ap fè tout sa k depann de yo pou yo kite peyi an. Gen moun la ki gen bèl djòb, ki gen mwayen, ki gen machin, ki gen kay, ki ka viv trè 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 byen. Men lefè ke yo fè l konnen tè pwomiz lan se Etazini ke l ye, w ap wè moun nan, li prefere vann tout sa ke l genyen. Menm jan avèk yon bann moun ki te Chili Brezil. Moun nan gen kay Chili, li gen kay Brezil, w ap wè la li fè tout sa k, li vann tout, l antre Ozetazini, paske yo fè l konnen se la Bondye ye. Se Etazini ki peyi Jezi a. Se Etazini, depi w rantre la, ou nan paradi. Poutan non, Etazini moun al lopital. Etazini moun konn mouri. Anfèt, tout kote ke moun kapab mouri, tout kote ke moun kapab ka ale lopital, li pa paradi. Pa gen paradi sou tè a. Anfèt, si ke t ap gen paradi tou, mwen t ap plis di, se lè ke w gen posiblite pou w viv jan ke w gen bezwen. Ou leve maten an la, ou ka al lopital si w malad, ou ka manje, ou ka fè tout sa ke w gen bezwen. Anfèt, se sa pou mwen menm ki paradi an. Men koze Lèzetazini se li menm ki paradi, mwen pa kwè ke se sa. Antouka, m pral pèmèt ke nou tande Izolan ansanm avèk Ti Joe ki te live, epi n ap retounen aprè pou suit videyo an. Men, bagay yo vrèman konplike. E si ke nou ap teni kont de enfòmasyon ke nou ap jwenn la yo, mwen pa kwè ke Mechans-T li vivan ankò. Antouka, bòn ekout tout moun, n ap tounen aprè. Èske misye te pale avè w ke l pral fè afè bato a? Wè, wè, wè. Li te di w sa? Wè. Li te di m sa. Li te di m sa, jan l te di m sa, e m kwè dènye fwa m pale avèk Mechans-T, dènye ka 29 konsa. 29 anvan 4 jiyè. Sa vle di l te ka. Ki lè misye kite? M pa vrèman konn lè misye kite, paske mwen menm te dekouraje l sou sa. Ou konprann sa m vle di w la? Paske m panse Mechans-T te gen yon kòb li t ap chache prete, ok, pou pandan l lòt bò a, gen yon moun ki te gentan vòlè kòb li, epi misye t ap eseye chache yon kòb prete. E mwen menm mwen te di misye, tounen Ayiti, paske lè yo kenbe w e Bahamas, e viza w fini, Yo di m omwen si w pa gen kòb pou w bail tèt ou out, ou gen 6 mwa prizon apre epi yo depòte w. Se sa yon moun ki te di m. E pandan m ap pale avè w la la, m gen yon moun ki pwòch mwen, ki nan baz mwen, ki nan prizon Bahamas. Ok? E ki t ap fè menm wout avèk Mechanste. Li menm yo pa arete l sou dlo. Yo arete l paske viza l fini, yo arete misye. Ou konprann sa m vle di w la? So, e misye te di m, yo te ba l, sou 22 jou m te pran nouvèl li, li di e lè sa yo ba l telefòn li pou l rele moun. Li di l gentan fè yon kontak, yo te mande l yon afè de 1500 dola ameriken pou yo ka depòte l. So, mwen menm m te toujou, dènye mesaj mwen avèk Mechanste, gen m te di Mechanste, so, tounen Ayiti, e misye te reponn mwen. E konvèsasyon sa la avè m nan telefòn mwen, misye reponn mwen, li di m konsa, USA oubyen Bahamas rete nèt. Ou konprann? Di nou ki lè ke misye te pran bato a. Petèt ke sa ap ede nou anpil. Paske guys, Mwen te Santo Domingo le 2 et le 3 juillet. Mwen fè 3 jou Sendomeng bloke pou yon, avèk vòl k ap delay. Vòl ap delay, vòl ap delay. M rive Miami, menm jan, vòl ap cancel. Kisa k te genyen? Èske nou sonje sa? Te gen yon move tan nan Karayib la. Yo te menm anonse siklòn sou Ayiti. Èske nou sonje? E mwen kwè ke menm epòk sa a, move tan sa a, si m pa manti, se Jamayik li t al frape. Donk, peryòd ke misye vwayaje a pral enpòtan pou nou konnen ki lè misye, paske te gon siklòn. Pèson moun p ap wè sa, men nou bezwen dat ke misye vwayaje a, paske se a dat la ke n ap konnen plizoumwen, èske bato ki rive nan dat sa yo, te deplase nan dat sa yo, yo rive, èske gen moun ki rive, èske gen moun ki pa rive. Donk, ou wè bagay sa, bagay sa fè m reflechi, li fè m ap, m se yon moun lè m ap reflechi, m rale yon plim avèk yon papye pou anyen pa echape m, mwen ekri tout sa k pase nan tèt mwen, epi m ap fè whatever. Men guys, si yo te anonse siklòn 2, 3 jiyè, m sonje m Sendomeng, e si m sonje byen, dlo te anvayi tout Malekonn nan, ou pa t ka al èpòt pandan omwen 24 è. Flight delay Ozetazini, flight delay Sendomeng, avyon pa t ka vwayaje, te gen move tan. So, ki dat misye pati? Paske se sa ki pral enpòtan pou nou, pou nou konnen èske se pa nan epòk siklòn nan ke misye al fè vwayaj bato sa a. Antouka, se jan ke n t ap tande l lan, Izolan, ansanm avèk Ti Joe ki te live, ki t ap bay kèk eleman denfòmasyon ke ou te konnen sou dosye Mechanste an. Men, nou konn sa ki atire atansyon m, gen yon bann nèg ki swadizan di ke yo se jounalis, gen yon ansanm de nèg ki di yo se animatè, m ap mande kote yo te aprann, e si te gen leta, nèg sa yo ta sipoze al reponn kesyon lajistis. Ann pran pa egzanp yon nèg tankou Leroy, ki te fè yon tweet kote ke li te di Mechanste li nan prizon Ozetazini, e sesi, li pako menm desann bato paske yo fèmen l la, yo pako deside si se pou yo voye l Ayiti, si y ap kenbe l, si y ap mete l nan prizon. Mwen ta renmen konnen ki kote misye te jwenn enfòmasyon sa yo. Fò m ta konnen. E misye ta sipoze mete l yon kote la pou li vin reponn kesyon. Kote l jwenn avèk enfòmasyon sa a? Dayè, jiska mentenan, bagay sa, e nou pako kapab fin di ke Mechanste li mouri nan bato, jan anpil moun ta panse l lan, malgre mwen menm tou m panse ansanm avèk sa. Men, li posib tou pou Mechanste ta pran nan yon konplo, ou pa janm konnen. Menm jan Janmsotba mansyone sa. Li mansyone l. 10 jou aprè Mechanste fin disparèt, e vin gen avi de rechèch dèyè l, premye nouvèl ki te soti, yo te fè kwè ke misye li nan prizon Ozetazini, men lè sa se te moun ki t ap pale sou rezo an, se pa t pèsonalite piblik yo, pa egzanp, Leroy par la suite ki te pral reyaji sou dosye sa, se te yon bann moun, yon bann enfòmasyon pa t kapab verifye, yo te di wi, ok, atis la, gad kot amerikèn arete l, pa t ko gen bagay disparisyon. Yo te fè premye enfòmasyon yo, yo te di ke gad kot amerikèn yo arete misye pou kounye a li Ozetazini, yo pral depòte l. Sa se premye enfòmasyon ki te vin gen. Par la suite, fanmi, zanmi, moun ki pwòch Mechans-T, yo te pral vin di yo pa okouran de enfòmasyon sa yo. Okontrè, atis lan li pote disparu sa gen plizyè tan, pa gen moun ki konn kote ke li ye. Mwen menm pèsonèlman, m te wè yon pòs konsa, kote ke mennaj li te di si gen yon moun ki okouran ke Mechans-T li yon kote, fè yo konnen paske yo menm yo pa okouran de sa k ap di yo, koze arestasyon, gad kot amerikèn, eksetera. Plizyè nòt te pral soti aprè. Li di wi, atis lan, e li pa Etazini vre, se Bahamas ke yo arete l, e li nan prizon Bahamas, se fo non ke l bay, ki fè ke yo pa kapab jwenn li. Lè sa, anpil moun te gen espwa, fanmi nan te gen espwa, e fanmi nan te pral pale ansanm avèk Luckson Sainvil, jounalis, e Luckson Sainvil li menm, nou t ap tande misye, ki di lè l rele gad kot amerikèn, yo di yo pa okouran de arestasyon sa. Okontrè, yo pa t fè okenn arestasyon, yo pa t mennen okenn, kòman m kapab di sa? Yo pa t mennen okenn operasyon sou lanmè a nan jou sa yo. E sa te yon ti jan entrige jounalis lan, pa rapò ansanm avèk sa ke l di, paske gen anpil moun ki di wi, li nan men gad kot. Luckson Sainvil di l pèsiste, li rele yon dezyèm fwa, yo fè konnen ke non, menm yo menm tou, yo ap chèche paske yo resevwa plizyè doleyans e sou koze sa, yo ap eseye gade kòman ke yo kapab rejwenn misye. E gad kot amerikèn fè konnen ke yo an poupale ansanm avèk otorite bahameyèn yo, pou yo konnen egzakteman ki kote atis lan ye, epi si ke l la, kòman ke yo kapab fè pou ke yo rejwenn li. Jounalis lan fè konnen gad kot pran nimewo l pou yo enfòme l de tout sa ke yo jwenn. Enben, jiska jounen jodi an, gad kot amerikèn, ni otorite nan peyi Bahamas yo, yo pa gen okenn enfòmasyon sou dosye sa a. Men sa pa anpeche, gen plizyè medya, gen plizyè pèsonalite nan peyi Dayiti ki fè konnen ke li nan men gad kot. M t ap tande Mazora ki di nenpòt jan sa ye, se gad kot pou yo rele nan leta, paske gad kot amerikèn li okouran de tout sa k ap pase yo. Kisa ke yo gen kòm prèv? Èske atis lan li pa pran nan yon konplo? Dans un premier temps, fanmi, zanmi te di yo pa t okouran de koze vwayaj Mechans-T. Jiska mentenan nou pa ni enfòmasyon sa. Pa egzanp, mennaj li, li di l pa t okouran de sa. E sesi, si Mechans-T te gen pou l te fè yon vwayaj, li t ap okouran, paske li menm ansanm avèk Mechans-T yo trè trè close, e li konn nan telefòn ansanm avèk Mechans-T, yon lòt moun rele Mechans-T, Mechans-T pase pou ke Mechans-T ta voye l ale pou l pran apèl lòt moun nan, li prefere mete l sou liy nan, tèlman li close ansanm avèk mennaj li pa rapò ansanm avèk sa ke li eksplike. Men la kounye an, e kòman ke yon moun fè di li nan men gad kot, pandan se tan, gad kot menm li di l pa okouran de sa ki ap pase an. E sa k fè mwen bat bravo pou Janmsotba, kanmenm ki te deside kite kote ke l t ap viv, li pran jet prive l, li rantre Bahamas, anfèt sa se sa, tout bagay sa yo pase live. E li te di ke nenpòt jan sa ye, l ap vin ansanm avèk atis lan paske li sur et sèten ke atis lan li Bahamas. Bon, li pa t sèlman di sa, li te deplase, e pandan ke l deplase, mache nan tout prizon, fè plizyè kontak, plizyè apèl pase, anyen pa janm tonbe. E yè nan yon live mwen t ap tande Janmsotba ki di prèske pa gen espwa ankò. Paske yo pa jwenn non misye figire okenn kote. E sesi, otorite nan peyi Bahamas yo di yo pa gen kontwòl li menm, yo pa gen tras atis lan. Yo pa gen tras li. Anfèt, ann di ke l t ap vwayaje vrèman. Èske pa gen yon moun ki te wè l? Pa gen yon moun ki te pale ansanm avè l nan moman kote ke misye te di, wi, oke, semèn sa m prale oubyen men vwayaj lan tèl lè. Se vre, li te pale avèk Izolan, li di l te gen pou l te vwayaje, li te gen plan sa, men kounye a menm. Kòman fè yo pa gen okenn tras li? E lè moun yo ap vwayaje konn gen yon lis kanmenm. Nan peyi Dayiti yo pale de Semana, kote ke yo gen lis moun k ap vwayaje yo, se vre se yon vwayaj klandesten, men kanmenm ta sipoze gen siy de vi. Ta sipoze gen yon moun ki di oke l te okouran. Poukisa tout moun rete nan silans yo? Se sa k fè mwen menm, mwen kondane kèk moun nan antouraj atis lan ki te di ke yo pa okouran de anyen. Se sur gen yon moun kanmenm ki konn tout bagay sa yo. M pa gen pwoblèm pou atis lan mouri nan bato, men gen yon moun kanmenm ki okouran. Paske se yon atis, se pa yon senp pèsonaj. Yon senp moun m kapab konprann, li pa gen moun ansanm avèk li, men yon atis tout kote ke l ye, l toujou genyen kèk moun, kèk zanmi, kèk fanmi ki akonpanye l. Mwen menm se sa ke m konnen, byen petèt ke, bon, lespri m kapab twonpe m. Men, mwen konnen yon atis pa fasil deplase pou kont li. Menm si atis lan ta Bahamas, se vre l ap gen de twa bon patnè ki ansanm avè l. Sa vle di pa gen okenn zanmi ditou ki okouran ke nan jou sa l t ap deplase. Pa gen yon moun ki te mennen l kote ke l te pral pran bato a. Se yon taksi ke l te pran. Li pa gen yon moun ki te akonpanye l, ki te ede l leve malèt li. Antouka, se yon dosye ke mwen ap swiv de prè. Mwen kwè ke otorite nan peyi pa nou ta sipoze mennen yon ankèt sou sa. Gad kot amerikèn ta sipoze mennen yon ankèt sou sa. Otorite nan peyi Bahamas kote ke dènye kote ke atis lan te ye avan ke l te vwayaje, yo ta sipoze ede nou nan fason sa. Paske Mechans-T se yon atis kanmenm ki te enpòtan pou etchenmay lan, se yon atis ki te enpòtan pou endistri mizikal ayisyèn nan, se yon atis ki te enpòtan pou peyi an. Se vre ke l fè anpil erè, se vre li fè anpil fyasko, gen kèk bagay li fè l pa t sipoze fè, men sa pa ba okenn moun dwa pou ke yo ta retire lavi l. Ya, mwen konprann atis lan, li pran anpil risk pou ke li ta vwayaje pa bato. Men mwen menm pèsonèlman, mwen kwè gen yon bagay ki louch. M pa gen pwoblèm l ale pa bato. Men ta sipoze gen yon moun ki ban w eksplikasyon. Wi, m te okouran wi, li t ap deplase tèl lè, se mwen ki te al avè l, se mwen ki te pote l. Mwen pa kwè atis lan se a pye l te mache, li te met malèt li sou tèt li pou ke l te ale kote yo te pral pran bato an pou l ale a. Se si li te gen yon fanmi, li te gen yon bon patnè ki te ansanm avè l. Antouka, koze yo anpil, e m ap kenbe nou enfòme, se te yon plezi. Pa bliye, si ke w rive la, se paske ou renmen travay ke n ap fè an. E si w pa t ko abòne, fè sa, kite yon like epi ou menm di sa ke ou panse nan espas de kòmantè lan, paske espas kòmantè lan se pou ou. N ap kwaze nan lòt videyo.